Mwen pral pataje avèk nou tout sa w bezwen pou w ka kòmanse YouTube. Hello my babes! Byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Videyo jodi a guys, se yon ti videyo kote mwen pral pataje avèk nou tout sa w bezwen pou w ka kòmanse YouTube. Ok! So, sa fè 2 zan depi m ap kreye kontni sou platfòm YouTube. Guys, m kòmanse fè anpil bèl eksperyans e se yon plezi pou mwen dèske m kòmanse ap rankontre nou, ok, se vrèman, vrèman, vrèman un truc de fou. Donk, vrèman m apresye sa e gen anpil moun tou ki ta renmen vin kreye kontni menm jan ansanm avè m tou. So, m pote videyo sa jis pou m ka ban nou baz, kisa w ap bezwen pou w kapab kòmanse ou menm. M pa fò anpil pale, n ap tou kòmanse antre nan vif sijè a. Si w santi videyo sa ap enterese w, kòmanse ba li yon like, abòne a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Fwa sa, m ap mande nou pou nou mete yon ti kòmantè pou mwen, yon ti kè vè, ok? Vi ke mwen vè. Pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi, yon etranje pou l kapab gade videyo sa an menm tan ke ou menm. Deja mwen di w mèsi pou sipò ou. Premye bagay ke w ap bezwen pou kreye videyo YouTube, w ap bezwen yon aparèy pou filme. E guys, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, nou kapab kòmanse avèk kamera telefòn nou. Donk aktyèlman la m ap filme avèk kamera telefòn mwen ki se yon iPhone 11 Pro. Mwen poko achte kamera. Guys, epi m ap ba nou bèl ti videyo sa yo. Nou pa bezwen ay depanse nan yon kamera, dayè nou poko menm konnen si n ap rete. Nou poko menm konnen si n ap renmen vibe kreye kontni an, nou poko menm konnen si sa ap enpòtan pou nou. Nou pa menm konnen sitou si ke n ap kontinye fè l. Donk, e gentan achte kamera, epi apre pou di, ah, m pa santi m ta fè videyo ankò, oubyen m pa, sa pa pou mwen. Donk, m wè se yon pèt de tan. Epi se lajan n ap pèdi tou. Donk, just kòmanse ansanm avèk kamera telefòn ou. E daprè mwen menm, se pi bèl envestisman m te ka fè paske an menm tan se telefòn mwen, epi an menm tan se kamera mwen. Ok! Donk se premye bagay ke n ap bezwen se yon aparèy pou nou filme. Bezwen fè gwo envestisman, nou kapab just kòmanse avèk telefòn nou. Ok, so depi kamera li bon, w ap kapab filme videyo ansanm avè l. Paske gen plizyè telefòn, kamera yo vrèman bon. Guys, m te gen yon premye chanèl, lè m t ap kòmanse fè premye, premye, premye videyo m sou YouTube, se te avèk yon Samsung, e li te ban m yon bon, bon, bon randi. Donk, guys, nou kapab kòmanse avèk telefòn nou. M se prèv ke ou ka kòmanse avèk telefòn ou. Paske pou jis kounye a m ap filme avèk telefòn mwen. Ok? Dezyèm bagay ke ou dwe konnen, fòk ou gen bon limyè. Guys, kisa ki plis enpòtan ke limyè natirèl la? Nou ka wè nan pifò videyo m yo se mwen itilize limyè natirèl. Donk, m gen yon ring light. Ok, m gen yon ring light. Men, m pa vrèman itilize l. Pou m sensè avèk nou guys, m pa vrèman itilize l. Se yon lè konsa m itilize l. But, si w se yon kreyatè de kontni, w ap gen bezwen l kanmenm. Donk, pito w genyen l, se ou pa itilize l vrèman, olye kòmsi pou pa genyen menm. Paske ou ka rive nan yon ka kote li aswè, li pa gen bon limyè, epi w ap bezwen l. Ok? Donk, gen yonn konsa nan lavi w, se lavi. But, si w poko ka achte l, oubyen w poko ka genyen l, itilize limyè solèy la, limyè lanati, ok? Pou le moman guys, pa tèlman, pa gen solèy jodi a. But, m mete m anfas yon gran fenèt ke m gen la, ok? Ki gen yon bèl vi, epi klète nan tout vizaj mwen, donk n ap ka byen wè m. Ban m montre nou. Donk, se konsa, donk m chita anfas fenèt la la. Ok, donk se si ke n ap byen wè m, epi limyè ap byen klere m. Ok, jan nou ka wè a pa gen solèy. So, malgre pa gen solèy jodi a, but m fon mwayen, m chèche yon fason, guys, pou m jwenn yon limyè ki klere vizaj mwen. Paske limyè se, li kapab pèmèt moun k ap gade w yo rete nan videyo a nan yon sans kansi. Paske y wè w byen, y wè w klè. Men si imaj la parèt nwa, moun nan pa wè vizaj ou byen, li pa wè sa w ap montre a byen, moun nan ka just kite videyo a, ok? Donk, gen yon bon limyè, se klè, ok? E twazyèm bagay ki enpòtan, ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, guys, se son an. Son ki nan videyo yo. Son vwa w. Ok, guys, pou w ap fè yon videyo, sa ki plis ap atire moun nan, se de bagay sitou. Kalite imaj ki nan videyo yo, epi kalite son an tou. Ok? Donk, yon videyo kote, ok, m ka gen bèl imaj sa, ke n ap gade la, but si m pa gen yon bon son, si nou pa tande m byen, se si ke n ap oblije kite videyo a. Paske imaj la, se yonn, men son an tou se yon lòt. E son an vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Yon moun ka pa gen yon bèl imaj, but si l gen yon bon son, petèt li ka kapte yon odyans. But si ou pa gen yon bon son, menm lè w te gen yon bèl imaj, se pou gremesi, guys. Se pou gremesi. Son an, se jis pou montre nou ke son an vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, li vrèman nesesè. Donk, si ou ta renmen gen yon mikwo pwofesyonèl, ou ka toujou achte yon mikwo kravat. Osinon, si mikwo ki nan telefòn ou an vrèman bon, ou ka just filme avèk telefòn ou san ke ou pa bezwen mikwo kravat. Tankou wè mwen menm, mikwo ki nan telefòn mwen an vrèman bon, donk sa vle di la, m pa bezwen kase tèt mwen pou m gen yon mikwo pwo. Men, sa ap rive nan yon ti tan, m kapab toujou achte yonn jis pou m ka gen yon pi meyè son. Ok, donk se vrèman enpòtan, guys. Enpòtan. Imaj la enpòtan tou wi, men son an vrèman, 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 vrèman enpòtan. Ok? Donk, se pou sa, mwen pral pale nou de yon aplikasyon, ok, kote w ap ka jwenn son pou mete nan videyo yo, nan vlog, nan podcast, nenpòt tip videyo w ap fè a, dokimantè, nenpòt tip videyo w ap fè a, platfòm sa se platfòm ideyal pou tout kreyatè de kontni, pou kapab itilize mizik yo. Guys, m pap kache di nou, aplikasyon an just pran kè m. So, se sa k fè m vin pale nou de Epidemic Sound, ok guys? Mwen gen yon lyen ki anba nan deskripsyon an. Gras a lyen sa a, w ap kapab eseye l pandan 7 jou, ok, gratis. Se premye fwa m ap travay avèk yo. Donk, anvan, mwen t ap konsome yo e kounya mwen fè pati de team nan. Mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan. So guys, nan lyen an, n ap just itilize lyen mwen ki nan deskripsyon an. Donk, si w se yon kreyatè de kontni e ke jwenn mizik vrèman difisil pou ou, ou vle de mizik ki ale ansanm avèk videyo ke w ap fè a, just itilize lyen mwen an, guys, pou kapab eseye l pandan 7 jou. Epi si vrèman sa enterese w, just fè yon abònman. Lè konsa, w ap kapab chwazi mizik ke w vle, san ke w pa gen pwoblèm ke YouTube pral di w copyright, ok? Avèk aplikasyon sa, copyright fini. Ok? Eske nan Epidemic Sound, w ap kapab telechaje 40 000 mòso epi 90 000 efè. Donk, mèsi a Epidemic Sound ki chwazi sponsorize videyo sa. E lè w pran yon abònman nan Epidemic Sound, m ap jwenn yon komisyon sou abònman ke w fè a. Donk, mèsi. E katriyèm bagay, guys, se jwenn yon aplikasyon pou nou monte videyo yo, pou nou fè montaj. Guys, pou kòmanse, premye aplikasyon ke m te konn itilize se InShot. Apre sa, mwen vin ap itilize CapCut. Te gen yon moman m te konn itilize yo tou lè de an menm tan. But kounya, m plis rete sou CapCut paske mwen gen plis bagay ke m ka fè. Men pou yon moun k ap debite, k ap fèk kòmanse, ou kapab just itilize InShot. Li vrèman fasil pou w itilize. Depi w rive sou InShot, kòmsi bagay de baz yo w ap gentan ka fè yo byen fasil. But CapCut yon ti jan plis, yon ti jan konplike. Men depi w gentan metrize InShot, w ap ka itilize CapCut. Mwen rekòmande nou de aplikasyon sa yo, InShot epi CapCut, ki pa mal. Ok, yo vrèman, vrèman, vrèman pa mal. So, yes. Men pou mwen menm, pou le moman, m just ap itilize CapCut, ok, ki ban m yon randman ki pro, m ka di. Tankou gen de bagay ke m ka fè ki vrèman parèt pwofesyonèl. And c'est ce qu'on veut. Senkyèm bagay se telechaje yon aplikasyon pou nou fè minyati nou. Guys, minyati vrèman, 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 nou wè konbyen fwa m ap di vrèman? Vrèman, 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 vrèman enpòtan lè n ap fè videyo, lè nou lage yon videyo. Paske minyati la se premye bagay ke moun yo ap wè. Donk se minyati la k ap fè moun nan swa klike sou videyo a oubyen pase. Ok? Donk se pou sa minyati la enpòtan anpil. Donk mwen menm pou m fè minyati mwen yo, mwen itilize Canva. Canva se Mwah! Pepit! Pepit! Paske w ap jwenn minyati ki deja fèt, ok, ki deja fin fèt, donk se ou ka wè modifye pou mete foto, pou mete, donk sa vle di yo gen pati ki peyan, gen pati ki gratis, ok. Donk yon moun k ap debite, w ap just telechaje Canva, w ap ale nan pati ou jis tape vignette YouTube, epi y ap ba w des egzanp, epi ou ka just itilize sa yo ba w yo, mete foto sa ou vle pase nan videyo a, ok. Donk, minyati la vrèman, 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 vrèman enpòtan, ok. Prenez note, prenez note. Minyati vrèman enpòtan, ok, se li k ap pèmèt moun ki sou YouTube klike nan videyo yo oubyen pase l. Sizyèm e dènye pwen, si w ta renmen lanse w sou YouTube, m vle di nou ke YouTube se vrèman yon djòb. Pou w kapab monte, tankou pou w kapab evolye sou YouTube la, fòk ou konsistan. Ok, so, donk, fò w toujou ap poste, fò ke ou toujou ap vin ake lòt videyo, e sitou fò w gen yon planning espesifik kote w ap poste. M t ap konseye nou, si nou anvi lanse sou YouTube, avan nou lanse nou sou YouTube, fè de twa videyo anvan. Donk, se pa fin fè yon videyo epi just lage l, epi tann li fè 1 milyon, epi apre sa pou nou fè yon lòt videyo. Guys, YouTube pa mache konsa. Se poste pou ap poste chak fwa, chak fwa, chak fwa. But se pa nan yon sèl videyo, kote w ap gentan gen 1000 moun k ap swiv ou, etc. E pa konsa. E pa konsa. So, planning nan li vrèman, vrèman enpòtan. Guys, li enpòtan pou ka konnen chak ki lè w ap poste. Donk, m kwè se sa k te vrèman ede m mete yon estrikti, mete yon disiplin nan sa m ap fè a. Donk, jan nou ka wè nan banyè ke m genyen an, e mwen poste isi a mèkredi 6 è PM epi dimanch midi. Ok? Donk, sa konn rive m pa poste nan jou a. Men, m konnen ki jou pou m poste. Ok? Donk, sa vle di la, si yon lè m, sa ka rive ke nan jou ke m di m ap poste a, m pa poste, m ka gon enprevi, m ka gon bagay ki fè m ka pa poste, men m konnen se jou sa pou m poste. Donk, m ap toujou make sure ke m gentan gen videyo tounen, m gentan gen videyo disponib pou jou sa, pou m pa nan tèt cho, paske m konnen se jou sa m di pou m poste sou YouTube. Donk, planning nan vrèman enpòtan. Si w bezwen vin yon kreyatè de kontni, si ou bezwen lanse w sou YouTube, paske YouTube pran tan, ok, m ka di sa konsa, li pran tan pou ka monte. Fòk yo vrèman wè w konsistan epi pou monte, ok? Epi oze pote lòt konsèp, pote konsèp videyo sa ke m gen pou m fè trè pwochènman. Ok, m pap spoile anyen, but m just mete yon ti parantèz. But, se sa guys, m panse ke 5 pwen sa yo. Gen yon lòt bagay m pa di. Gon bagay ke m pa di. Gon sizyèm pwen guys. Epi nou pa fè m sonje sa. Nou pa fè m sonje ke gen yon sizyèm pwen. Guys, yon sizyèm pwen se ke n ap bezwen trepye. N ap bezwen trepye pou nou filme. Epi nou pa fè m sonje, nou pa fè m sonje. Pou nou pa di de nou a gon bagay ou pa di. Guys, pou nou filme n ap bezwen trepye. Donk, si w poko gen mwayen pou... Si nou poko gen mwayen kòmsi pou nou ka gentan achte trepye, etc. Nou kapab just fè yon fason pou nou mete telefòn nan yon kote ki, bon, ki safe pou telefòn nan, pou li pa soti tonbe epi li pa kraze. Men, yon kote ke si nou mete, kòmsi nou mete yon bagay nou piye ladan, tankou jan m ap fè kounye a, paske m gon ti trepye ladan wi. But, m pa gon gwo trepye. Gwo trepye m nan te pèdi, m poko janm achte pou jis kounye a. Men, m gon ti piti la, m mete la ki fè m ap filme videyo sa. Guys, n ap bezwen trepye. Nenpòt jan n ap bezwen. Paske, ap gon moman, nou p ap toujou jwenn yon moun pou filme pou nou. Donk, trepye a vrèman vre. M p ap di bagay sa ankò non, m di twòp. M di nan, m gen enpresyon ke tout bagay yo vrèman enpòtan. Ok guys, so, yep, n ap bezwen yon trepye. E, w ap bezwen ti piti konsa e w ap bezwen long tou. Paske tankou wè si w ap fè yon videyo fas cam konsa, w ap bezwen yon gwo trepye pou mete l chita, pou mete telefòn nan. Men jan m di nou an, nou kapab just fè yon fason, nou mete de bagay kòmsi anpile, epi nou mete telefòn nan tou. Sa, nou kapab kòmanse avè l. Ok? Men apre sa, apre tout tan n ap evolye, n ap fè ti envestisman nou, ok? So, se sa. Donk, fòk ou depanse lajan pou lajan antre. Byen ke gen moun ki ka pa dakò avè m, but, si w vle evolye nan kreyasyon de kontni, fò w fè kèk envestisman, fò w fè kèk envestisman pou pote pi bon kalite epi pou gen plis moun ki deside abone ansanm avè w, ok? Epi fè travay ou pi byen, ok? Vous voyez le truc là? Donk, yes guys. Donk, envestisman yo vrèman enpòtan. Byen ke ou poko ap touche pou sa actually, nan moman, men, ou just fè envestisman pour le futur. Paske nan kèk ane, w ap gen pou touche pou videyo sa yo. Donk, guys, mieux vaut maintenant que plus tard. Maintenant que plus tard. Ok? Sa m fèk envante. M panse m di tout bagay. Si m gon bagay m pa di nan videyo a, nou ka just di m nan kòmantè a. Epi m ap reponn nou. Paske mwen reponn tout kòmantè, ok? Mwen reponn tout kòmantè. Depi w fè yon kòmantè, m ap reponn ou, ok? So, pa ezite ekri m nan kòmantè a, m ap kontan reponn ou. E si gon bagay ke m pa di, ou ka toujou ajoute nan kòmantè a pou pataje ansanm avè m, epi avèk lòt moun tou. Epi, n ap wè dimanch, guys. M panse dimanch m ap fè yon ti vlog. M ap lage yon ti vlog pou nou. Ok? So, rete branche. Abone a chanèl la si w poko fè sa. Bay videyo sa yon like. Bay videyo a yon like. Abone a chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Epi, pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi, yon etranje pou l kapab abone a chanèl la. Guys, kòmsi pou distans pou mwa mas, kòmsi pou nou pa gentan 1K abone. Pou nou pa gentan gen 1000 abone a, guys. Ede m pataje chanèl la. Pataje l ba tout fanmi an nou, tout zanmi an nou, tout etranje nou gen nan antouraj an nou. Pataje chanèl la ansanm avèk yo pou mwen, please. So, anvan mas, fò nou gen 1000 abone a. Ok? Paske n ap travay pou sa. Donk, fò ke nou ankouraje m tou pou m kontinye pote bèl videyo pou nou, guys. Ok? So, m ap di w mèsi si w te gade tout videyo a. Epi, n ap wè nan lòt pi bèl videyo, guys. Bizou. Bye!